E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se vandredi, vandredi 13 jen 2025. Ban m fè nou tande sa avan m pale avè nou. Ban m fè nou tande sa. Sèvis dentèlijans Polis Nasyonal Dayiti, tèt kole ak sèvis dentèlijans peyi Sendomeng, rive mete anba kòd 3 teworis ayisyen ki te al achte dwòn ak akseswa kay dominiken pou tante lanse dwòn kamikaz nan peyi Dayiti. Enfòmasyon nou rive jwenn nan men 3 teworis Viv Ansanm sa yo, aprè entèwogatwa yo nan dcpj, montre aklè ke bandi yo pap dòmi. Poutèt. Ok. E sèvis ransèyman, sèvis entèlijans ayisyen ansanm ak sèvis dentèlijans dominiken. Se ke Rameau gen sèvis dentèlijans. Sa klè. E se yon nèg tou ki kwè nan entèlijans. Sa yo, Rameau, ou gen anpil konpetans pou sa. Men pou sa m fè videyo a, wi. Men pou sa m fè videyo a. Sèvis entèlijans ayisyen melanje ak sèvis dominiken. Nou arete 3 teworis Viv Ansanm ki t al achte akseswa pou fè dwòn avèk dwòn pou vin lage sou moun. Pèp la, nou tout konnen Viv Ansanm pa janm pè anyen. Nou tout konnen Viv Ansanm toujou kanpe dèyè tout sa l fè. Ou konn lè w ap fè manti, pi devan lè w vin viktim de manti a w p ap ka lage l sou do moun. Ban m esplike nou yon bagay. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Paske gon gwoup moun nan laboujwazi ki pa vle Rameau. E Fils-Aimé, kòm reprezantan laboujwazi, pa vle Rameau. Bat pou lè yon dwòn tonbe sou ou, pou w pa di e Viv Ansanm. Paske si Viv Ansanm gen dwòn, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan sou li. Ou tande Rameau? Normil Rameau, direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Le jou dwòn pa Viv Ansanm yo nan men l, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan. Paske m pa kwè nou ta pase lach, bon mwen menm espesyalman, ou t ap dènye moun m t ap lage dwòn nan sou ou. Paske m pa kwè m ta pase lach pou m ta kite 9 vòlè sa yo m pa lage dwòn nan sou yo, si nou te genyen l. M pa kwè m ta pase lach, Fils-Aimé k ap fè gagòt, li pran mari pitit fi l, li bay kontra konbyen milyon dola, li pran lòt boujwa ki nan peyi a, li bay kontra konbyen milyon dola, Fils-Aimé k ap gagote lajan m ta kite Fils-Aimé kòm gwo kowonpi. Fils-Aimé kòm nèg ki konn bay gwoup ame zam. M pa kwè m ta kite Fils-Aimé la pou n ta lage dwòn pou se sou ou pou yo ta vin lage dwòn nan. Men nou tèlman restavèk nan nanm ou. Men mwen menm tou, m tèlman konnen w se yon nèg ki kwè nan enfòmasyon. M konnen w kwè nan sa anpil. Ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. Ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. E sa k fè m toujou pale nèg Viv Ansanm yo pou yo pa kite nou enfiltre yo. E m toujou eksplike yo filatdi yo men kòman yo ka fèt. M eksplike yo tout filatdi yo men kòman l ap fèt. Paske Viv Ansanm kenbe m vivan, mwen menm m ap fè tout sa m konnen pou m kenbe Viv Ansanm e vivan tou. Paske si m vivan e gras a Viv Ansanm. Nou pa gen etadam avè m, m pa gen etadam avè nou. Men m swete sa w di a e pa manti. M swete w arete 3 teworis jodi an. Paske m konnen mwen menm, bon, tout jan e lanmò l ap ye. Si yo pa ba w pwazon, si yo pa ba w pwazon, y ap fè konbinezon pou yo asasinen w yon lòt jan. E youn nan fason yo ka asasinen w, pa etone w nenpòt lè yon dwòn tonbe sou machin ou a tout ou menm anndan l. Epi lè sa, yo rele sa erè. Se yon erè ki te pase. Ok? Se yon enfòmasyon ki te mal bay ki fè dwòn nan se la l tonbe. Rameau! Normil Rameau. E met sèvis dentèlijans ou an branl. Met sèvis dentèlijans ou an branl. Mete l an branl. Al gade kòman plan asasina w lan ye tande. Plan asasina w lan al gade kòman l ye. Epi pridan anpil. Paske laboujwazi pa vle w. E fizeme pa vle w. Ou tande? Sèl sa m ka di w. Nou menm ti nèg nwè, nou toujou kite vrè enmi nou yo pou nou goumen. Epi n ap goumen kont moun ki pa enmi nou yo vre. Kòm yo drese nou youn kont lòt, e sa, yo drese nou youn kont lòt. M ale. Jimmy Cherizier e Barbecue. Pran responsablite w tande. Pran responsablite w. Epi veye pridan. Veye sou lavi w pito. Paske ou konn panse se atakan k ap ba w gòl la e defansè k ba ou l. Kreyòl pale, kreyòl konprann, gran timoun ou ye tande Rameau. M espere sa w di yo e verite li. Sèvis dentèlijans Polis Nasyonal Dayiti, tèt kole ak sèvis dentèlijans peyi Sendomeng, rive mete anba kòd 3 teworis ayisyen ki te al achte dwòn ak akseswa kay dominiken pou tante lanse dwòn kamikaz nan peyi Dayiti. Enfòmasyon nou rive jwenn nan men 3 teworis Viv Ansanm sa yo, aprè entèwogatwa yo nan dcpj, montre aklè ke bandi yo pap dòmi. Poutèt. Ok. E sèvis ransèyman, sèvis entèlijans ayisyen ansanm ak sèvis dentèlijans dominiken. Se ke Rameau gen sèvis dentèlijans. Sa klè. E se yon nèg tou ki kwè nan entèlijans. Sa yo, Rameau, ou gen anpil konpetans pou sa yo. Men ou bay, men pou sa m fè videyo a, wi. Men pou sa m fè videyo a. Sèvis entèlijans ayisyen melanje ak sèvis dominiken. Nou arete 3 teworis Viv Ansanm ki t al achte akseswa pou fè dwòn avèk dwòn pou vin lage sou moun. Pèp la, nou tout konnen Viv Ansanm pa janm pè anyen. Nou tout konnen Viv Ansanm toujou kanpe dèyè tout sa l fè. Ou konn lè w ap fè manti, pi devan lè w vin viktim de manti a w p ap ka lage l sou do moun. Ban m esplike nou yon bagay. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Nèg yo ap asasinen Rameau nan peyi a kanmenm. Paske gon gwoup moun nan laboujwazi ki pa vle Rameau. E Fils-Aimé, kòm reprezantan laboujwazi, pa vle Rameau. Bat pou lè yon dwòn tonbe sou ou, pou w pa di e Viv Ansanm. Paske si Viv Ansanm gen dwòn, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan sou li. Ou tande Rameau? Normil Rameau, direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Le jou dwòn pa Viv Ansanm yo nan men l, ou se dènye moun n ap lage dwòn nan. Paske m pa kwè nou ta pase lach, bon mwen menm espesyalman, ou t ap dènye moun m t ap lage dwòn nan sou ou. Paske m pa kwè m ta pase lach pou m ta kite 9 vòlè sa yo m pa lage dwòn nan sou yo, si nou te genyen l. M pa kwè m ta pase lach, Fils-Aimé k ap fè gagòt, li pran mari pitit fi l, li bay kontra konbyen milyon dola, li pran lòt boujwa ki nan peyi a, li bay kontra konbyen milyon dola, Fils-Aimé k ap gagote lajan m ta kite Fils-Aimé kòm gwo kowonpi. Fils-Aimé kòm nèg ki konn bay gwoup ame zam. M pa kwè m ta kite Fils-Aimé la pou n ta lage dwòn pou se sou ou pou yo ta vin lage dwòn nan. Men nou tèlman restavèk nan nanm ou. Men mwen menm tou, m tèlman konnen w se yon nèg ki kwè nan enfòmasyon. M konnen w kwè nan sa anpil. Ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. Ou kwè nan enfòmasyon, ou kwè nan filatdi. E sa k fè m toujou pale nèg Viv Ansanm yo pou yo pa kite nou enfiltre yo. E m toujou eksplike yo filatdi yo men kòman yo ka fèt. M eksplike yo tout filatdi yo men kòman l ap fèt. Paske Viv Ansanm kenbe m vivan, mwen menm m ap fè tout sa m konnen pou m kenbe Viv Ansanm e vivan tou. Paske si m vivan e gras a Viv Ansanm. Nou pa gen etadam avè m, m pa gen etadam avè nou. Men m swete sa w di a e pa manti. M swete w arete 3 teworis jodi an. Paske m konnen mwen menm, bon, tout jan e lanmò l ap ye. Si yo pa ba w pwazon, si yo pa ba w pwazon, y ap fè konbinezon pou yo asasinen w yon lòt jan. E youn nan fason yo ka asasinen w, pa etone w nenpòt lè yon dwòn tonbe sou machin ou a tout ou menm anndan l. Epi lè sa, yo rele sa erè. Se yon erè ki te pase. Ok? Se yon enfòmasyon ki te mal bay ki fè dwòn nan se la l tonbe. Rameau! Normil Rameau. E met sèvis dentèlijans ou an branl. Met sèvis dentèlijans ou an branl. Mete l an branl. Al gade kòman plan asasina w lan ye tande. Plan asasina w lan al gade kòman l ye. Epi pridan anpil. Paske laboujwazi pa vle w. E fizeme pa vle w. Ou tande? Sèl sa m ka di w. Nou menm ti nèg nwè, nou toujou kite vrè enmi nou yo pou nou goumen. Epi n ap goumen kont moun ki pa enmi nou yo vre. Kòm yo drese nou youn kont lòt, E sa yo drese nou youn kont lòt. M ale. Jimmy Cherizier e Barbecue. Pran responsablite w tande. Pran responsablite w. Epi veye pridan. Veye sou lavi w pito. Paske ou konn panse se atakan k ap ba w gòl la e defansè k ba ou l. Kreyòl pale, kreyòl konprann, gran timoun ou ye tande Rameau. M espere sa w di yo e verite li. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Ale.